Se vrèman dezole ke aprè match Ajantin-Espay lan, aprè final la, ke jan nou konnen l deja ki jan ke rezilta yo menm yo fini, ebyen se vrèman dezole ke gen anpil moun ki rive goumen, gen anpil moun ki menm rive pran zam met fen nan vi yo, youn ap joure lòt, yon bagay ki pa ta menm bezwen rive jiske la, paske nòmalman se yon moman de plezi ke l ye. Rezon k fè m fè videyo sa, ebyen se pou m kapab sansibilize kèlke moun ki petèt pa panse avan ke yo pote yon reyaksyon. Menm lòske se Ayiti ki t ap fè final. Menm lòske se Ayiti ki t ap fè final avèk yon ekip Ayiti te pèdi final la, gen yon seri de bagay ki pa ta dwe fèt, gen yon seri de reyaksyon ki pa ta sipoze fèt pa bò kote pa anpil moun. Se yon plezi ki la chak katran. Menm lòske se ta ekip Ayiti a ki ta fè yon defèt, pa ta sipoze gen joure youn lòt, pa ta sipoze gen goumen. Paske se yon ekip k ap genyen, se yon ekip k ap pèdi. Ou mèt fè sa w vle. Le meyè k ap genyen. Se foutbòl la k ap genyen. Ekip ki jwe plis la, ekip ki merite genyen an, se li k ap genyen. Paske lè w byen gade dan lansanb, Ajantin pa t ap jwe anyen vre. Sa ka rive tou l pa t ap jwe anyen, l te rive chanpyon. Paske foutbòl la konsa tou. Domine pa vle di genyen. Espay te ka fè tout tan l la, l ap domine. Epi l pa chanpyon, Ajantin chanpyon sou li yon senp monte la epi yon kout tèt, gòl. Domine pa vle di genyen. Espay chanpyon, li chanpyon, li merite chanpyon an. Sa vle di se pa pou otan kòmsi pou moun ap goumen, youn ap joure youn lòt, m ap gade yon seri de kòmantè, jan moun yo ap joure, yon pakèt vye betiz lèd, moun ap goumen youn lòt. Moun ap tire tèt yo, moun ap tire sou moun. Dènyèman lè Ajantin la Swis la gen moun ki tire, lòt pran bal pou selebre. Non, li pa fè sans. Ou kapab toujou selebre avèk yon mezi, ou kapab toujou fanatik avèk yon rezèv. Ou kapab toujou fanatik, pa gen moun ki ka anpeche moun chofe yon ekip. Ou kapab toujou chofe yon ekip, ou renmen ekip la, ou ka chwazi chofe yon ekip, pa gen moun ki kapab kont ou. Men sitou avèk yon mezi. Se pa ke de fèt ke m renmen Ajantin, m renmen Brezil, paske ekip mwen pèdi, m pa oblije ap goumen avèk konpatriyòt mwen, m pa oblije ap joure l. Poukisa? Jwè yo pa menm konnen w, e jan m di l lan, menm lòske se ta seleksyon ayisyèn nan k t ap jwe. Menm lòske se ta seleksyon ayisyèn nan k ap jwe, li fè yon defèt, e menm lè Ayiti te pèdi a, gen yon seri de bagay k ap fèt, m pa t tande yo, m pa t tande moun ap pete batay, m pa t tande moun ap joure. Men nou la pou n kriye, gen moun k ap kriye tankou ti bebe, ou konprann sa m di w lan, gen moun k ap kriye, gen moun k ap goumen, li pa fè sans. Jwè yo pa menm konnen nou menm, nou kapab toujou renmen yon ekip, men nou pa oblije rive nan yon degre pou nou depase lèbòn. Nou pa oblije depase lèbòn. Nou sipoze repanse bagay yo paske gen yon seri de konpòteman nou pa oblije afiche yo. Fanatik la li gen yon degre ladan l. Apre foutbòl la fini la, oke, tout bagay repran. Final fèt koup di mond fini aprè 4 an ankò yon lòt koup di mond. Men lè w tchwe tèt ou, lè w goumen avèk yon lòt, swa w pete je l, oubyen w ap joure yon moun, ou pral fè ènmi pou yon ekip, jwè yo pa menm konnen w. Antouka guys, se mesaj sa m te vle fè pase. Evite pou yon seri de bagay pa repete. Fanatik rete fanatik avèk yon limit. Se pa kesyon paske ou se fanatik Brezil, m se fanatik Ajantin, ekip ou pa chanpyon, m pap di w bonjou pou sa, oubyen pou m ap fawouche. Lòt bagay ki enpòtan ankò, anpil fwa moun yo konn viktim, se lòske w al fawouche lòt la. Si lòt la gentan fin pèdi, yon fanatik Ajantin la, oke ekip li pèdi yè, eksetera, epi a le moman pou w al rale mayo moun nan, w ap fawouche moun nan, li pa fè sans. Li pa fè sans ditou. Anpil fwa moun yo konn batay, youn touye lòt, se konsa. Se nan fawouche. Sa vle di li pa fè sans. Ou pa gen dwa pou w ap kòmsi fawouche lòt la. Anpil fwa, se sa k koz goumen. Pa fawouche lòt la, ou kapab toujou enjoy ou nan ou menm. Rete, selebre, ou kapab toujou fete, men pa nan lonje dwèt nan vizaj moun nan, pa nan rale mayo moun nan. A, w ap grendon, non, li pa fè sans. Lè konsa, si moun nan fè yon bagay, se ou menm ki koz, w ap pwovoke moun nan, li pa posib. Antouka guys, repanse bagay yo, epi se sa k ap bay foutbòl la sans tou. San fanatik pa gen foutbòl. Se fanatik yo ki bay foutbòl la sans. Sa vle di guys, repanse bagay yo, ann evite yon seri de abitid, epi pou nou kapab gen yon lòt kominote. N ap kwaze nan yon lòt videyo. Se ti konsèy sa ke m te pote pou nou, jis pou nou kapab evite ke yon seri de bagay rive pase alavni. Youn pwoteje lòt, respè youn pou lòt, fanatik la se yon bagay ki gen limit. Ann evite, ann pa fè enmi youn lòt pou yon ekip etranje youn pa menm konnen. Menm lòske se seleksyon ayisyèn nan k t ap jwe, gon seri de bagay nou dwe evite pou nou pa fè. Tchaw, a la pwochèn.